Mwen fè pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Kòman? Mwen fè pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Louko Stéphane Désir. Premye pitit gason Louko ki swiside tèt li. Se sa l ap di. Oh! Tèt chaje. Yo, mesye, m ap mande poukisa se mwen menm Bondye ki bay sa rive. Il a laissé une note pour sa maman. Attends, bon, sa ki pi rèd la, misye kanpe sou yon ray, yon tren, epi tren an pase pran misye. Donk menm kò misye m pa jwenn pou m fè antèman. Donk, an mande tout zanmi, Louko Dezi, lavi fini. Mesye, tout lavi m, tout lavi m pase nan pitit mwen, m pa gradye la, jiyè. M depanse tout kò mwen. M fin prepare timoun nan. Poukisa se mwen menm Bondye fè sa? Poukisa? Poukisa? Poukisa sa m fè m ap peye la? Epi, wè, yè swa, m ap pale a misye nòmal. E m gen tout dènye tèks misye avè m yè swa. L ap di m, papi, èske kòb gradyasyon pare? M di misye, wi, kòb la pare. M ap voye kòb la pou ou jodi a. Li di m dakò, li kontan, l kontan, l kontan, l kontan, l kontan. Epi maten jwenn misye t ap devan avèk telefòn li ki te pran mesaj pou manman l. M bezwen fòs. Tanpri tout kominote, tout ekip Maten Deba, zanmi Maten Deba, zanmi Nouvo Dezi yo. M pa konn kòman lavi m pral ye ankò, m pa konn kòman l pral pase. Ok. Te gen chans konn tande de paran ki pèdi gen pitit yo fin prepare nan de sikonstans dwòl. M pa t janm panse mwen menm Louko Dezi yon jou, pitit gason pa m nan, ok, m t ap pèdi l konsa nan sikonstans sa a, kote ke li swiside tèt li menm, epi l kite yon nòt. Donk, se, e ou nan pi redi a, se ke l pa t janm te gen okenn siy de detrès, de moun ki k ap fè depresyon. Okontrè, lendi se egzamen final. Chak jou l al travay avèk elèv li, avèk lòt etidyan yo. Misye trè atidye, trè disipline, byen edike. Tèt chaje. Byen disipline. It's life, mesye. M pa konn kòman m pral jere madanm mwen. M pa konn kijan madanm mwen pral fè kontinye viv. M pa konn kijan pitit fi m pral fè kontinye viv. M pa konn kijan mwen menm Louko Dezi m pral fè kontinye viv. M pa konn kijan. Antouka, donk, moun ki renmen Louko yo, kenbe m nan lapriyè. You know. La Gozòn, okipe se kenbe la. Kouraj. Tèt chaje. Tout nos kondoleyans Louko. Tout nos senpati. Bon. Nou pa ta vle panse se konsa nou t ap demare maten deba jodi a. Avèk yon nouvèl ki si tris e ki friz tout moun nan studio a nèt. M kapab konprann se sa wi yo rele w mort subite. Paske pa gen maladi, pa gen ospitalizasyon nan yon fraksyon, nan yon fraksyon de segond, lanmò pase. E pandan semèn nan, li sou liy nan ankò? Louko? Wi, wi mesye, ou konn sa ki pi di a? Menm viza. M al sipòte fanmi m. Ah, tèt chaje. Gen nenpòt 5 an m ap goumen la nan afè viza. Donk, m pa ka al Etazini. Sa vle di m pa menm gen mwayen pou m deplase, pou m al sipòte fanmi m. E trè pwobableman, si m te gen viza, petèt sa te ka pa rive. Petèt. Bon. Antouka. Bon, n ap mande anbasad amerikèn e fè le nesesè e o nivo di konsila, nou pral fè de demach. Gaëtan ou my boss? E o nivo di konsila ameriken, de fason aske kapab delivre yon viza spesyal a Louko Désir, ki se sekretè jeneral de l'Union Internationale de la Presse Francophone. E anbasad amerikèn, je fais appel ce matin à l'ambassade américaine à Port-au-Prince, l'ambassadeur spécial, l'ambassadeur des États-Unis d'Amérique, Mesye Hankins, e pou kapab e pase des instructions au consulat général de l'ambassade américaine pou kapab delivre Louko Désir yon viza spesyal pou l al asiste a fineray pitit li. Nou panse ke e ce qui est normal pou ke omwen nou kapab ale asiste a fineray e pitit Louko Désir e m panse ke e ce sera e dwa. Nou pral kanpe emisyon an la paske nou pa wè a ki santiman pou nou rapousuiv ak emisyon sa kote Louko Désir pèdi pitit li, swiside tèt li Florida je crois. Florida. Se grav e n ap mande a anbasad amerikèn, l'appel est lancé. Mon numéro de téléphone est 38 80 69 95. Joël Lorquet et le service des relations publiques de l'ambassade américaine, nou ta swete à ce que nou n ap fè apèl a madam Dominique Dupuy, madam Dominique Dupuy, chancelière d'Haïti, la ministre des Affaires étrangères et des Cultes et du ministère des Haïtiens vivant à l'étranger, pou ede nou nan demach pou ke Louko Désir jwenn yon viza espesyal pou l al asiste fanmi l nan kad fineray kote l pèdi pitit li, premye pitit li, ke l renmen anpil, ki gen menm non avè l, Louko Désir Junior, ki swiside tèt li. Nous faisons appel ce matin à l'ambassadeur américain, à la ministre des Affaires étrangères, de façon à ce que nou jwenn yon viza espesyal pou Louko Désir al asiste a fineray pitit li. Mèsi tout moun. N a pale. N a wè.